penalman tout endividi k ap komèt aksyon kriminèl sa yo, kèlkeswa nan sektè yo ye. Yvenson Benoît, Anba kòd. 35 lane, se yon polisye 27 tyèm pwomosyon ki afekte nan DDO 1. Anndan baz mwen, m te anndan biwo DDO. Kisa lapolis repwoche w pou fè a? Lapolis repwoche m paske yo di m ap detounen kamyon. Lapolis nan jiridiksyon Dèlma entèpele Yvenson pou enplikasyon l nan asosyasyon malfektè ak detounman kamyon. Nan lannwit 24 pou rive 25 dawout 2024 la, Yvenson Benoît ki abite nan Dèlma 32 avèk akolit li atake yon kamyon k ap transpòte diri nan zòn Dèlma 32. Swit ak alèt polis Dèlma resevwa, yon patwouy Brigad Entèvansyon, BI, rapidman deplwaye nan Dèlma 32. Nan moman patwouy lan ap rive a, polisye Yvenson Benoît avèk akolit li yo tire nan direksyon patwouy la. Men ajan lòd yo te riposte san pran tan. Non, nèg yo idantifye inifòm sou yo polisye. Wi. Nan yo bakòp. Wi. Kijan fè yo goumen avè w? Paske e rele yo rele yo. Non, non, non. Kijan yo fè goumen avè m? Sa vle di w tire kou sou polisye yo? Jamè! M gen temwen goumen. M annik prale ak bat yo konsa m kenbe. M di mesye se polisye m ye mesye men batch mwen. Nèg yo di kòman polisye yo ye a? M di yo men batch mwen lè nou di se polisye men konsa yo voye fe. Kounye a yo 3 fin voye fe, atan, atan mwen wi bon wi. Yo 3 fin voye fe, apresa yo 3 pwoche sou mwen. Men kòman yo fè l. Zam mwen te bò senti m la. M ta yon pantalon djògè sou mwen. M pa konnen. Non. Men se avè yo t ap pale. Yo tire sou ou, pa vre? Wi. Sèl ou yo te vize? Wi, m pa konn si se sèl mwen te vize. Lòt moun nan espas la pa blese anyen? Lòt moun nan espas la? Non, kote m te kanpe a, m di w chèf mwen, pa gen moun ki te dèyè do m, pa gen moun ki te bò kote m la. Bal pa touche w menm? Wi. Ou pa pèse? M pa konnen, gras a Dye, gras Bondye. Pa ka reziste fas ak patwouy la, Yvenson Benoît kouri epi zam li tonbe ki se yon Taurus kalib 9 milimèt ki pwopriyete PNH la avèk yon chajè 15 katouch, yon dwouy, yon telefòn Motorola koulè nwa ak yon bakòp. Lè w te kouri a, ki kote w t ale? M pa kouri non, lè m wè yo fè sa, m monte anlè do kay lakay la, m pase pa dèyè, m kouri monte anlè do kay la, m ap gade anba, sou do lakay la m te. Esplike m sa ou di w pa kouri, ou di w monte data ou kouri ale. M kouri, ebyen m kouri m pase pa dèyè do lakay mwen, m monte anlè do kay mwen, m mande m kote m t ale cheri papa. E kouri l ye tou, m desangaje m monte anlè do kay lakay mwen, m pase pa dèyè. Nan ki moman w kouri an? Aprè aksyon nèg yo bakòp la fin fè aksyon sa. M pa te lakay mwen non. Bakòp fin la, bakòp la kanpe devan lakay mwen, m tou ale m al chache kay patnè m nan menm zòn, nou tou lakay mwen. Nan moman li t ap tante detounen kamyon diri a, Yvenson Benoît te gentan pran telefòn pòtab nan men travayè kamyon yo epi kase tèt chofè a. Gen 5 endividi ou te jwenn kouche devan la, devan pòt lakay ou ki enpeche pòt ou ouvri. Wi, chèf. Ok? Donk, nan moman sa a, èske te gen ladan yo ki anba kamyon? Paske w di se anba kamyon tèt li kase. Eksplike nou kijan tèt li fè kase. Ok. Pa t gen anba kamyon an. Lè m ap pale avè yo, kòm se sou chofè a, rès 4 yo ap ridikilize m. Lè m mande yo, ban m wè, ban m fè kontwòl idantite sou nou, ban m wè pyès nou. E lè sa m wè misye gen san nan tèt li, epi l di men li ki di m sa. E nèg a k di m sa. Li di w kisa? Li di m anba kamyon li te fè tèt li konsa. E li di m sa. Èske 5 mesye sa yo ki te devan baryè lakay ou a te reprezante yon menas pou ou? Avan tou, yo pa te reprezante yon menas non, men yo te reprezante yon bagay m te ka di kòm yon bagay ki etranj. Paske nan lè sa, 5 endividi ke m pa rekonèt pa ka kouche devan baryè prensipal lakay mwen. Yon menas, se yon bagay kòmsi ou ka nan, wi. M te twouve l etranj. N ap soulinye, kamyon machandiz lan te an pàn depi vè 2 zè nan aprè midi. Yvenson Benoît ak akolit li yo t ap mete kontwòl tann bò 2 zè nan maten pou li atake kamyon an. Samdi di swa, lakay mwen Dèlma 32. Samdi nan sware, antre nan dimanch 25 out. Nou nan ki lè? Li te la lè sa, li te ka lan prèske 1 è di maten, nan 2 zè di maten, nan dimanch kounya a. Yvenson Benoît ki transfere nan Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, nan moman odisyon li, ap tante pwouve inosans li, pa t ka bay eksplikasyon klè sou rezon ki fè telefòn travayè yo fè nan men li epi kijan zam li fè nan men lapolis. Nan men w. Kisa w t ap fè nan men m? Bèl kesyon. Lè m fin fè kontwòl idantite sou nèg yo, kounya la m wè nèg yo ap fè apèl. Apèl m di mesye non, pran telefòn nou depoze tout telefòn yo la nèt, paske yo p ap anpole la. Men pou ki rezon telefòn yo te nan men m? E Jezi di, m vin ak tout telefòn yo la. Men kòman yo te nan men m? A tèl pwen, men kòman? E pa menm m t ap fè avè yo. Aksyon sa pase nan yè oubyen avan yè? E aksyon sa pase, aksyon, ki aksyon? Aksyon kamyon an? Li pase nan dimanch. Ok, sa vle di ou pèdi zam ou dimanch. Wi. Yo arete w kilè ou di jodi a? Wi, kounye a w pral di m kote m te ye? Ban m di w pawòl. Ou fè dimanch, ou fè lendi, ou fè madi, ou fè mèkredi yo vin pran w nan baz. Ou fè tout tan sa w ap fonksyone san zam. Non, kounye a, hein? Mwen poze. Ou pa fè okenn deklarasyon. Non. Ou te gon lòt zam ou te Non. Jou sa yo. Ou te gon lòt zam ou al travay. Non, non. Sa vle di ou fè tout tan sa w ap travay san zam. M pa al travay tou. M pa t gen travay nan 2 jou sa yo tou. Poukisa w pa t fè? Paske nan lendi m te al fè pèmanans. Ou al travay mèkredi san zam ou. Mèkredi, wi, non, mèkredi m pa travay san zam mwen. Mèkredi m desann nan baz m al fè rapò m. Mèkredi w al fè rapò? Wi, yè. Bon, se pandan w ap travay yo vin pran w. An men m pa konnen m ap travay menm wi chèf mwen. Fè rapò a? Wi. An pandan w ap travay la. Mesye yo parèt yo di m yo vin pran m mesye. Pèmèt popilasyon sivil la sikile san kè sote toupatou nan peyi a, se angajman kòmandan chèf polis la mesye Rameau Normil akonpanye manm wo kòmandman an pran ki chak jou ap trake ak mete bandi yo anba kòd. Chèf gang, manm gang ak tout moun ki gen koneksyon ak asosyasyon kriminèl sa yo, jou nou yo konte! Lapolis ap rive sou nou epi mete nou nan vrè plas nou. Chèche yo! Pare anwo, pare anba. Rekreyasyon an fini!